Bagay ou dwe konnen si w pwal oubyen si w anvi marye. 1, Ou pral soufri anpil! Paske ni besti, ni besto se fini. Fini. Relasyon sa ou gon sèl relasyon ki se nèg la, madanm ou. Dezyèm bagay la, gason an, m konnen ke ou marye se pou w ka jwenn chat w chak jou. Sa w te vin fè chawony? Ebyen, nan atik maryaj la di konsa, se pa chak jou pou fanm nan ba w chat la, pase gen jou l ap fatige tou. Si fanm nan reziye i ba w li chak yon mwa, se reziye w. M konnen ke ou prese ay marye, se pou w ka jwenn chat w pi lib. Men fòk ou konnen fanm nan tou, l ap fè travay nan kay la, l ap fè ti menaj nan kay la. Fòk ou konnen l ap fatige. Si jere w chak yon mwa, fò w reziye w. N ap pati pou 3. M konnen relasyon sa, se ou k ap.